Pierre Espérance, pèp ayisyen, achte manman pitit komisè Muscadin, ki rele Neftali. M poko janm sezi konsa. Men tout enfòmasyon yo la, m ap gade bagay la, m ap friz. M ap tande! Tout sa m ap tande yo, m ap friz. Gen bagay m tande, m pa ka fè nou tande yo. Nan minit n ap pale la, fi a lan wout, li pral rankontre avèk Pierre Espérance nan biwo Pierre Espérance. Rankont lan sipoze fèt jodi an ki se 3 septanm 2024 la. Li pral nan biwo Pierre Espérance. Pierre Espérance achte l. Manman pitit komisè Muscadin ke komisè Muscadin gen 3 zan depi yo pa ansanm. E fi an kite kay lan, fi an t ap viv lakay manman komisè Muscadin, Okay, nan zòn 4 chemen. E fi a al viv avèk timoun yo nan geto, nan ti zòn chaje koridò. Enben, komisè Muscadin bezwen pou li pran swen timoun yo, fi an ap kache ki sa k pase, Nenel Cassy avèk Pierre Espérance, e se te Richemond ki te kòmanse avèk konplo a. Madanm, manman pitit komisè Muscadin, madanm Ariely, deside pou l fini avèk komisè Muscadin. Dam nan rele Neftali Florestal. Ok? E dam sa a, ok, li gen non li, se Jeanne Neftali Florestal. Se manman 2 pitit fi ke komisè Muscadin, jumèl timoun yo ye. Fi a gon moun ki aletranje. Li gen youn o Kanada, li gen youn nan peyi Lafrans. Moun sa yo fè kowòdinasyon pou Pierre Espérance, ok, pou yo ede fi a pyeje komisè Muscadin. Dans un premier temps, kisa fi a fè? Pierre Espérance planifye avèk fi a. Li di fi an èske, e plan sa ap trase depi lontan. Fi, Pierre, e komisè Muscadin te gon fi ki t ap travay avè l, sa nou rele sèvant an Ayiti a. E nèg yo peye fi a pou yo di fi a monte yon konplo avèk sèvant lan. Peye sèvant lan, epi pou fè sèvant lan monte yon dosye pou l di ke komisè Muscadin vyole l. Sèvant lan pa aksepte. Sèvant lan santi bagay la tèlman frajil, li wè sa l pral fè a, li pa wè li menm kòm moun ki pral fè l, paske konn peyizan yon ti jan gen kè sansib tou kèlke pa, li pa menm jan avèk tout lòt asasen yo. Enben dam nan, li menm li pran dispozisyon pou l di ke l ap pran limit li. Dam nan dezète. Li pito kite travay lan, men li pa rantre nan konplo a. Epi l bay komisè Muscadin enfòmasyon an. Li di men sa ke manman pitit ou a planifye avè m, men konbyen kòb ke li ofri mwen. Alò, lè m ap pale de manman pitit komisè Muscadin an, se dam sa ki rele Neftali a. Jeanne Neftali Florestal. Se manman 2 pitit komisè Muscadin yo. E se dam sa ke Pierre Espérance peye, yo ba l gwo lajan, Nenel Cassy bay gwo lajan pou yo kapab avili komisè Jean Ernest Muscadin. E m ap di Neftali Florestal, ou frape yon move pòt. Ou pral fini mal e m regrèt enfiniman, ou se manman timoun Muscadin yo. E m ap di w wout ke w ap fè a, Pierre Espérance ap fè fizye w, epi l ap di se Muscadin ki fè fizye w. E n ap di tout pèp la, Pierre Espérance ap fizye madanm sa ke l ap sèvi avè l la, paske se menm sa l te fè Shelson Sanon an, l ap fè e dam sa la. L ap sèvi avèk dam sa, apre sa l ap fè fizye l, Nenel Cassy ap fizye l pou yo ka di se komisè Muscadin ki fizye l. Veye pou n wè. Alò m ap di tout moun, si nou wè yo asasine dam nan, ou mèt konnen se Pierre Espérance, Nenel Cassy ki fè asasine l pou yo ka lage chay lan sou do komisè Jean Ernest Muscadin. M ap mande tout sosyete ayisyèn nan, an nou kanpe nan do komisè Muscadin. M ap mande dyaspora ayisyèn nan, an nou kanpe nan do komisè Muscadin. Paske sa nèg y ap fè la a, mwen konprann li e m wè ki kote l vle ale. Se paske tou senpleman, yo bezwen destabilize komisè Muscadin. Tout sa ke yo fè, yo pa ka pase. Yo voye gang atake l, li pa ka pase. Yo atake minis jistis, yo fè presyon sou gouvènman pou yo revoke l. Yo pa ka revoke l, pèp la kanpe rèd. Jodi an, Garry Conille kòmanse tande rezon. E m ap di bravo avèk premye minis Garry Conille. M gen de moun ke m pale yo di m ke ou di klèman ou pa gen dwa revoke Muscadin, ou p ap revoke l paske se misye ap travay. Peyi a konstate ke w ap travay. E m ap di komisè Muscadin, Garry Conille jwenn anpil, anpil moun rele l. Li di non, li p ap rantre nan lojik lan, w ap rete kòm komisè di gouvèneman. E okontrè, li prevwa menm ba w lòt atribisyon ke petèt ou pa gen ou dimwens lòt tach ke w te gen ou pa regle nan depatman an. Gen Jeanne Neftali Florestal, m estime ke m panse ke w kapab gen fanmi. M ap mande pou moun Okay, la famille Florestal, fanmi Neftali, rele l, pale avè l. Paske Pierre Esperance ap touye l pou l di se komisè Muscadin ki voye touye l. Dam nan rantre nan konfyolo pou Pierre Esperance ba l kòb, sa di nèg yo achte l pou l ka avili, pou l ka asasine karaktè komisè Muscadin.